Kapab. Fòk nou mete gason nan gason nou, paske ti bebe pa al fè dil. Ou konn sa m di w la, ti bebe pa al fè dil. Ay fout, e patwon, sa w di a, se sa vre wi. Men, kisa w panse n kapab fè menm? Talè ti bab, n ap pale talè, m gon apèl la, m wè telefòn mwen ap sone, ban m al pran apèl la. Alo, alo chèf la. Wi, se patwon, ban m di w, m gon dil pou ou wi, antre nan baz, paske m fenk gon bòs mwen la, e ki rele m, ki pèdi yon malèt dyaman. Sa vle di la ou pa t dwe antre nan baz, gade kòman w pral rich la. Apre m fin rekipere malèt dyaman sa la, ou pral gen bras nan men w. Antre nan baz kounya, m ap tann ou. Ban m di w patwon, m wè w nik ale, ou retounen wi, paske m pa wè w ou pale ansanm avèk moun nan. Ou konnen bagay sa k nan men nou la, epi nou lwen. E m ta swete bagay sa rete sekrè ant mwen menm ansanm avè w. Ou wè sa m di w la? Ant mwen menm ansanm avè w. Epi kiyès ki te rele w la menm? A ti bab monchè, gen de bagay menm di w pa menm bezwen di l menm. On kòmandan k te rele m, sa vle di la m pral kite w la bab. M pral kote misye pou m tande kisa misye ap di m. E aprè m ap retounen ansanm avè w pou n konnen kijan n ap jere bagay dyaman sa. An, ebyen oke, m konprann. Non, fòk m pale ansanm avè w, ou wè sa m di w la, fòk m pale ansanm avè w paske mèt dyaman, m konnen l. E m pa ta vle kòmsi pou moun al sispèk ke malèt dyaman an se nan men m li ye. Wè, menm madanm mwen m p ap di sa. De mèm tou pou ou menm, menm madanm ou, ou pa sipoze di sa. N ap gade kòman bagay yo ap dewoule, aprè nou kapab mete fi ou okouran. Paske gen de bagay w al di fi a kounya la, pi devan ou ka peye sa. Dakò Patou? Sa w di a e sa ti bab, sa w di a e sa. M panse ban m ale. Ban m ale, kibò w ap tann mwen? Si w ap ret tann mwen la oubyen w ap tou rive lakay? Fè m konnen. Gèt mesye, mwen ye m chèch. Èske m kapab voye pou sa pou m ta di machandiz la pèdi? Kòman misye pral konprann sa? Jan m te konn te gentan rele nèg yo, ban m deplase pou m al negosye ansanm avèk nèg yo si m wè si m te kapab jwenn malèt la. Ban m di w, e patwon, ou mèt ale, ou mèt ale, e m ap tann ou lakay. M ap oblije ale lakay, ou konnen dyaman an nan men m, m pa ka kòmsi rete nan raje ansanm avè l. Fòk m fè yon fason pou m antre lakay mwen. Paske ou konnen bagay sa depi l pèdi, yo pral plede chache l. Ou mèt ale, e n ap jwenn lakay. N ap kwaze lakay. Enben, pa gen pwoblèm non ti bab. Jan m di w la, kite m ale. Kite m ale, n ap kwaze lakay. Talè, m pa fin tèlman konprann patwon an tou. Menm ke w gen yon moun ki rele w, ou wè dyaman, ou pa rete pou negosye yon bagay dyaman, ou ale, m pa fin tèlman konprann bagay sa non. Talè, m pa pral avèk dyaman lakay non. M ap oblije fè yon tou la, m mete l. Epi, e lè m kwaze ansanm avèk patwon an lakay, m ap tande sa l ap di m. Ban m fè sa pi rapid pou m ka deplase la. Sa Ti Bab fè la mesye? M kwè l te di m konsa si l vann yon de ou twa bagay prè, l ap pote kòb la pou mwen, pou m kapab fè yon bagay pou nou manje. Sa vle di, jounen sa, Ti Bab poko janm vann yon bagay pou l ta pote kòb la pou mwen. O Bondye papa, apa de jou an jou bagay yo se nwa y ap pi nwa pou mwen Senyè. O Jezi, fè Ti Bab vann yon ti bagay, li ka pote kòb la pou nou. Paske si Ti Bab wè l poko vini, sèke se vann li poko vann. Paske Ti Bab pa konn fè m bagay sa non. Ban m di w, e kòmè Zibna, m gon zanmi m ki fenk rele m la, m ap fè yon deplase pou 2 minit, wi. E m ap vini yon kote, men m ap deplase ansanm avèk machin mwen, pou m kapab ale rapid, pou m rive rapid. Dakò kòmandan Bri? A monchè Black, kite m al ansanm avè w menn, paske m la m pa fè anyen menn. Kite m al ansanm avè w, m panse se yon vwa pou nou la, sa p ap deranje, men li a ka santi. Depi w konnen w ap rive lwen, ou ka prete. E sa k fè m di w m prale, m pa prete a, paske m konnen pa gen yon nèg la. Sa vle di nèg la pa ka annik kite anndan l di konsa monchè. Sa fè m di w m prale, men seni bon. Kite m ale, kite m ale non. Mesye, gad kòman m sezi. M oblije pa ka di Ti Bab anyen, men jan chèf la rele m la pou l di m yo pèdi yon malèt. E jan l ap pale a la, m pa kwè gen de malèt ki pèdi non. Se kòmsi se malèt ki nan men Ti Bab la li vle fè m konnen ke yo pèdi la wi. Kòm li rele m, m pral kote l e pou m tande e sa l ap di m. E aprè m a konnen kisa m ap fè. Ti China, ban m di w, e jan m wè machin sa k ap vini a, sa se big boss la k ap antre la wi. E al rankontre misye. Al rankontre misye mwen paske jan m wè machin sa ap vini a, se misye k ap antre la. Ban m di w cheri, wè m sou sa, m p ap manyen l san misye pa bay yon kout. M panse misye e planifye n ap planifye, nenpòt sa l ye a, avan pou m sòti nan lari, fòk misye kapab depoze lajan yo pou. Cheri, ou fin pale wi, di l pa fèt san lajan, se vre misye pral negosye ansanm avèk nou konsènan de dyaman, men nou pa ka met tèt men deyò san nou pa gen lajan nan men nou. Ann ret tann pitit, ann ret tann pou n tande sa l pral di n. Ke kok, sa k ap fèt baz? A, nèg pran kou menn. Nèg pran kou, sa fè m vin kote w la papa. E pou nou kapab negosye, pou nou konnen kòman n ap fè, kòman n ap fè baz la fè, e pou nou kapab jwenn dyaman, paske nèg pran kou menn. Nèg. Bòs pa m, sa n ap fè, enben chita nan papa. E m te gentan rele m pou m negosye, e m te di w pase nan baz. Ou konnen sa, se yon ti bagay tou piti pou baz la. E afè pou jwenn dyaman, ou mèt chita, fò w ti chita pou m kapab pale. Bon kè, e jan m ap gade la, mwen make dyaman e nan baz nou ye wi, paske nèg mwen tiye a, li sanble ansanm avèk misye tèt koupe. Mwen sa m di w lan, jan w ap bagay sa nan figi m nan se konsa. Kè, e m ap di w sa, dyaman e la. Bòs la, kòman w fè nan baz isit la ou di dyaman ye, ou di w ti on nèg ou pa gen foto misye, si w gen foto misye ban m wè si se isit la misye sòti vre, m panse si se isit la, n ap negosye epi w ap jwenn dyaman, men dyaman poko. Ah wi kòk, m gen foto misye. Epi ban m yon bon foto misye, m panse se yon ti moun men. Paske jan m ap gade misye nan foto a, e jan m wè misye nan misye atè a, se nèg sa. Oh, sa se foto ti lanmò wi. Kyèt mesye, gen ti lanmò. Men dyaman pa antre nan baz la bòs. Sa se fucking jandam, men dyaman pa antre nan baz la. Dan, ou mèt desann zam, desann zam. M ta renmen pou sa ansanm avèk bòs la paske si ti lanmò kapab mwen m pa konn ki nèg ki ka ansanm avè l. Vini m ba w bòs la. Vini negosye pou mwen si m te kapab jwenn dyaman. Tèt kale, sa k ap fèt baz? Ban m di nou, se bòs la ki te mennen m, e li di m pa pran tan pou m rive nan baz, e m rive la m pa konnen e si bòs la la. E fè m konnen non, pou m kapab antre paske ou konnen m pa ka fè okenn sa deyò, e di m non sa k pase. Wi, chèf la te gentan di m w ap vin la wi, sa fè w vin an konplo la, chèf la anndan, ban m di w, ou mèt chita la, ba m al di ou deyò a pou m konnen èske w ap kapab antre. Paske pou m ka vin kote la pou m konnen èske w ap antre anvan oubyen moun nan. Kèt, m pa fin tèlman renmen lè m vin kot nèg yo, pou nèg m fè m chita deyò a non. M pa vle kòmsi pwosè nou n ap pase la. Nou ta wè e nan baz nèg yo m ye mesye. Kèt mesye. M ap tann pou m wè si misye pa fò m antre rapid. Bon bòs la, nou pa gen pwoblèm pou m fè w jwenn dyaman. Depi se ti lanmò ki t al fè kou an, mwen wè yon grenn nèg m kapab tcheke pou m konnen si se li menm ki t al ansanm avèk ti lanmò men ou gen pou depoze sa menm. Sa menm. Mezanmi,. gad kòman m sezi. Depi lòt bò a m wè machin sa. M di a, machin sa sanble yon machin polis. A pa se vre. Talè, jan m wè moun nan chita lòt bò a, li sanble Black wi. Wi, se Black. Wi, Black, m konn vann bagay glase ki dwe m nan wi. Talè, ban m fè yon rive pou m mande l kisa l vin chache la. Gad kòman m sezi. Gad kòman m sezi. Gad kòman m sezi. Talè, sa se pa Black? Black, sa w vin fè la? Oh, patwon, ou konn fè zòn sa yo tou. Gen moun pou ta mande w, e kisa w vin fè la, paske w konnen mwen se yon chèf mwen ye, men ou menm, kisa w vin fè la? Esplike m. Bon Black, ou konnen se biznisman mwen ye, se brase m ap brase, m tout kote, se grenn pwomennen m ye. Kounye a w mande m kisa m vin fè la, m vin vann bagay glase, e ou menm, kisa w vin fè la? E ou menm pou m ta sipoze poze kesyon sa, kisa w vin fè la antanke polisye? E andwa sa se pa pou polisye. Ou konnen patwon, se nan geto a m leve. Ou konnen m pa ka lage geto a. E pa bliye, m pa bliye w non papa. M pa bliye w pou sa m te di w la, m panse m ap ba ou l e nan semèn nan. E nenpòt lè w pase m ap ba ou l. Ou pa bezwen enkyete w pou bagay bra. Nan moman la, se pa bagay bra ki enterese m. Zen sa a on ti jan frèt. E zen k cho a Black, mwen m ap mande, nan tout polisye m konn wè anndan komisarya, sa vle di nou tout la konn desann isit la? E sa m ta bezwen konnen. Oubyen se sèl ou menm ki konn rive la? Mezanmi franchman m sezi Black. Di m non. Bon, m ap di sa patwon, isit la, se je wè, bouch di wi. M ta swete jan w wè jodi a la, e pou m wè l e pou w fèmen bouch ou. E nan konn ta swete w fèmen bouch ou. Talè Black, m pa fin tèlman konprann sa w ap di a, je wè bouch pe. Se kòmsi se menase m w ap menase m. M pa fin tèlman konprann. Pale klè Black. Bòs la, chèf la pral tann nou lontan, n ap tann nou lontan sa. M panse nou kapab ale paske nou gen kèk menm si koze pa ansanm avè w. Se ou menm la t ap ret tann, ebyen nou kapab ale pandan. Bòs la, e se pa dat n ap ret tann ou la non. M panse w wè gen bagay deyò a wi. M panse w kapab chita pou nou kapab negosye paske m gen de nèg e k ap ret tann mwen deyò a la. Avèk de nèg sa yo, ou pa ka pa jwenn dyaman. E m gen lòt antèn toujou wi. Ou mèt poze w chita non. Chita pou n kapab pale. Zoe, ban m di nou papa, nèg pèdi mwatye nan vi yo, paske m kapab di, e dyaman sa m pèdi a, e si m pa rekipere l, e lavi m kapab pèdi. E ban m di w, e mwen pa toujou de ti kòlè kont de la kanavil, e se vre nou gen lontan nou pa fè ti swen, men, e mwen kwè nan ou, ou kapab fè m tounen kite dyaman. M panse di n kòman n ap negosye, paske fòk mwen jwenn dyaman. Jan l ye, jan l ye, fòk mwen jwenn dyaman. Ban m di w, pou n kòmanse emisyon sa, fòk gen yon kòb ki depoze. Omwen, fòk gen 80 000 dola ki depoze. E nou pa gen pwoblèm. Nou pral fè tout sa k depann de nou menm pou kapab jwenn dyaman. E ou konnen nou menm, e nou pa jwe. Sa vle di chak antèn mwen yo la, apre n fin jwenn dyaman, e kòman n ap fè l? Èske se 50 50? Oubyen èske se 50, depann de sa w negosye ansanm avè m, pou n konnen e si n ap negosye e dyaman. Paske w ap wè chak nèg m pral mete sou kou an, fòk m gentan di yo m ap fè yon bèl kay oubyen n ap achte yon bèl kay e ba yo. Sa pral depann de yo menm kisa yo negosye. Èske se lajan y ap pran oubyen èske se kay la? Di m, kisa w konte fè menm? Ban m di w, m pa t mache ansanm avèk tout kòb sa sou mwen non, m pa gen pwoblèm. Pita, m ap pase ba w kòb la. Li p ap kapab 60 40, li kapab 30 e 30 pousan. E m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm di w ap ban m bon. Ebyen, pa gen cho non, kòm ou te gentan voye malèt la ban mwen, e m wè foto a e m wè koulè a. M pral pale ansanm avèk nèg mwen yo, m pral ba yo foto a, e pou yo kòmanse chache l pou mwen. E m panse se lè w depoze kòb lan, e se lè sa misyon ap kòmanse. Ebyen, kòm nou gentan pale, kòm nou dizon, n ap tann ou pita. Tèt kale, e ban m di w non, fè mesye ki deyò yo antre pou mwen. E mesye nou kapab chita wi, e m panse nou konprann sa k ap fèt la, m felisite nou paske mwen annik rele nou, e nou vini touswit, e m panse nou sot wè e bòs lan ki sòti la, e se pou misye m ap travay. E patwon, m pa konnen si w te gentan rekonèt e Black, e Black tou, m pa konnen si w te gentan rekonèt e patwon, e apati de jodi an m ap fè w konnen Black, e patwon se isit la l ap travay, de menm tou ou menm w ap travay isit la. Ebyen mesye chita non pou n kapab pale, m di nou chita deja wi. Wi chèf la, m chita lontan, m chita lontan. E mwen menm, sa ki koz mwen vin la chèf la, se paske m wè w rele m. Epi w di m pou m antre nan baz, epi m te di m pa gen pwoblèm. E ou di m gon malèt ki pèdi, men kòman m pral fè jwenn malèt sa, paske m pa konn kote malèt la pèdi. Se kesyon sa m ap poze. E m ap tande w chèf la. Pou Black, e m p ap kache di w sa, mwen konnen Black. Mwen konnen Black, men m pa t janm panse si Black li menm, e se isit lan, e li t ap travay. Mwen menm m sezi. Menm mwen menm m sezi lè m ap antre la m wè Black. Ban m di w patwon, ou remake w timoun anpil anpil, apa w di ou sezi ou wè Black isit lan, e m ap fè w konn sa, Black gen lontan l ap travay ansanm avèk nou, e m ap di w sa, nenpòt moun ou wè k ap travay isit lan, ou pa gen dwa pou al rele yon lòt moun pou di men kote e moun sa ap travay, e m ta vin konn sa, m ap fè w konn sa, w ap pran bal tèt. Oh my God! Kyèt misye konn jan wè Zoe pa li e li posib pou misye banm dyaman paske mwen misye gen pwolisyon ansanm avèm. Tale, banm Atlanta pou m al pran lajan pou m pote bay nèg yo paske m santi lavi m kòmanse ap. Woy men mal pran ta chè kounya m sou mò la wi e sa m di m di m pa kwè wap fè m bagay sa paske si m wè w poko vini se ke se vwèl ou poko banm cheri aprè sa kòman w pase jounen an. Banm remak, banm pale ansanm avè nou konsènan de dil la. Bòs lan fenk sot la. Misye al di yon bras pou mwen e pou dil lan kapab kòmanse. Apre misye fin banm bras lan e tout nèg pral nan lari, Black ou konn kòman yo fè dil. E m pa bezwen kòmsi pale pou ou, jis m te rele w, m ap voye foto malèt lan pou ou. Pou kòmanse chache nan men kiyès malèt la ye. Ou tande patwon, ou menm tou m ap voye foto malèt lan pou ou. Sa vle di si nou ta jwenn malèt lan, baz lan ta jwenn dyaman sa, e n ap gen bagay nan men. N ap gen bagay nan men nou, men avan misyon kòmanse, bòs la gen pou l retounen la ankò, se yon kòb l al dèyè pou l pote ban mwen. Chak nèg ap gen yon ti bagay nan men yo avan dil lan kòmanse. Sa vle di, apre m fin voye foto an ba ou, patwon, pou nou ap kòmanse chache. E nenpòt kote w ta jwenn oubyen w ta wè malèt lan, w ap rele m, epi baz la ap deplwaye pou y al dèyè malèt lan. M panse w tande wi. Zoe, m te gentan pale ansanm avèk misye. M te gentan di misye isit la se je wè e bouch be. Epi chèf la ann pale rapid ou konnen li pa ka atenn bò iti e kòman n ap fè sa e voye foto malèt la pou mwen e kòman n ap negosye sa pou mwen. Ah, m te byen, m byen kontan ou te pale ansanm avèk misye paske m wè misye yon ti jan e timoun. Men ban m di w non Black, ou mèt ale e si bòs lan ta vin la, li ta pote bras lan, m ap fè yon fason e pou jwenn paw la. Men nou mèt ale mesye. Talè chèf la, m poko pale non, m gon pawòl pou m di w, m pa konnen si Black prale, si Black pale l mèt ale, men m gon pawòl pou m di w. Enben oke Black ou mèt ale wi, e pa bliye kòman antèn yo fèt Black, nenpòt lè n ap sòti n ap fè w konnen, epi pou w di nou kòman lari a ye. Ay fout, e ou konnen cheri nou la nou koze dousman, e jounen an te trè byen, e sa w di m la, e ou konnen depi m te gentan di w m ap vini, nenpòt sa m vann nan, e m ap pote kòb lan pou ou, an palan de sa se 500 goud, e mwen gen la m pa konnen kisa 500 goud la ap kapab fè, pou n wè si n te kapab pran yon bagay pou pita, e ban m di w non cheri, kot madan patwon an menm? Patwon poko vini, kot madan patwon an? Cheri, madan patwon lakay li wi. Talè m wè l t ap pede joure genlè patwon pa kite anyen pou li. Paske li di se patwon l ap reponn la pou l tèlman kase met nan men l. M te di l li pa bezwen parèt li patwon sòti la pran gran bagay. Enben oke cheri, enben kisa w ap fè? Jan m di w la mwen gen 500 goud, e leve met sandal nan pye w bebe, e pou al achte yon bagay nan boutik lan, e ban m rive kot madan patwon an pou m tande kisa l ap di. E m panse patwon an te gentan rive wi. Ebyen, leve non, cheri. Leve, pran 500 goud lan, epi ou kapab al achte yon bagay nan boutik lan. Ban m di w chèf la, pa di m maledve non. On bagay m ta anvi di w. E sa fè 2 fwa m vin la. Bèl ti demwazèl sa, se madanm ou? A monchè patwon, ou mèt alèz. Depi w isit la ou mèt alèz. E non, se pa madanm mwen non, palan de sa. Ou genlè gon je pou li? Fè m konnen non, ou renmen l? Non chèf la, e pa renmen m renmen l. Ou konnen, e m wè l vrèman bèl, m pa konnen. M ta anvi di l mwen felisite l paske li vrèman bèl, e pa renmen m renmen l. Men, li vrèman bèl wi bòs la. Ah ok patwon, m konprann, m konprann. Enben apa l la, kòm li tande, enben patwon ban m di w non. E si bòs la ta pote e bagay la pou mwen, e m ap fè yon fason pou m kapab rele w pou vin dèyè bwàs pa w la, epi pou dil la kapab kòmanse. Enben pa gen cho non, ou mèt ale m ap rele w. Ban m di nou, si Ti Lanmò t ansanm avèk dyaman sa nan baz, e pa di kòb non n ta pral fè ansanm avèk bòs la. Kòm misye di n ap retounen kounya la, m panse nou pral sezi lajan sa epi n ap mete pye n deyò pou n wè si n te kapab jwenn 1 la. Kèkòk, ban m di w, men si misyon sa e pa yon misyon kòmsi k ap vrèman difisil non. Si se Ti Lanmò k al fè dil la, Ti Lanmò mouri. E se Dye ki konn di kiyès ki t ansanm avèk Ti Lanmò pou l ba n, pou l ba n dyaman. M ap di sa, e kèk, e depi w wè, pa egzanp, misye fin depoze lajan, mwen misye avèk dyaman m ap pral nan fè nenpòt sa m jwenn sou wout mwen, li ko mande dyaman pa ban mwen, m ap ba ou bal tèt. Lea, ban m di w, jan misye pale a, misye genlè renmen w. Men kisa w fè, sòti touswit dèyè misye a. Fè misye konnen, si pa egzanp li ta jwenn dyaman an, w ap touye m, epi ou menm w ap ansanm avè l, w ap pran dyaman an, epi w ale ansanm avè l. La l ap panse ou renmen l, epi nou menm aprè misye ta jwenn dyaman an, n ap touye misye, nou pran dyaman an. Ou wè patwon an, m ap fè misye respekte madan chèf. E premye nèg ki vini a, jan misye pale a, se renmen l renmen madanm mwen. E m pa kwè m ap ka kontinye ansanm avèk misye. E si m pa ta kontinye ansanm avèk misye, m ap fè misye respekte madan chèf. Non, ou pa bezwen enkyete w pou dyaman. Ou wè menm, n ap jwenn dyaman talè. E pandan n ap pale avèk bòs la ki t ap vini. M pral kote misye e pou m al konnen konbyen kòb misye depoze. E aprè li di annik ban m kòb la pou 1, pou 2, n ap pran lari a. Kèt mesye, ey, apa nan peyi sa yo pa ka fè moun konfyans. Pou mwen menm, m panse Black ta pral kòmsi jennen pou l pale pou wè kòman Black alèz antanke yon polisye nan baz bandi yo. Hein, gade mwen menm m te pè pou m te antre pou wè kòman Black alèz mesye. Peyi sa se yon peyi fòkè wi. Polisye a pou wè kòman l alèz avèk yon bandi. An palan de sa, e ti manzè anfòm vre wi. Bon sa di m konsa si m renmen l, m pa vle di l m renmen l. Men apre sa, ki nèg e ki ta wè bèl ti gengenn sa pou yo pa ta renmen menm ke m gen madanm nan kay. Sa fè 2 fwa m vin la, ti manzè toujou la. Piga e madanm bòs la non. E sa fè m pa vle deklare bòs la e ke m renmen l. E apre sa, ki nèg ki pa ta ale? E kòmsi mwen l ap vini lòt bò a, talè ban m fè yon ti silans. Kèkòk, e men kòb la papa. Li te di m ap pase ba w talè konsa, e m panse w ap kontwole, m kòk. E m panse mesye nan semèn nan la fòk m kapab pran dyaman paske m poko menm rele bòs mwen pou m di l sa m ke dyaman an pèdi. E la kòk. Bòs la, e pa gen cho non, m panse depi w di m tout bagay kòrèk, m ap nik antre anndan baz la la, e m ap pale ansanm avèk mesye dam yo, E touswit, apre l fin pran kòb lan, e mesye dam yo kwè la, m kwè m ap ba w dyaman sou 3 ou 4. Ban m di w, talè m wè w sot di konsa yon pawòl la, m t ap tande w byen, m remake genlè jan w pale a, ou genlè renmen m wi, e m felisite w tou, ou vrèman bo gason. Men sa w panse sa vle di la? Ban m di w cheri, e se pa renmen m renmen w non, jis m wè w, ou vrèman bèl, e m di bòs la, mwen felisite w paske ou vrèman bèl. E dakò, e kòm mwen potko gen chans e pou m te di w sa, paske m potko konn pale ansanm avè w, e men m ap tou di w sa, an palan de sa cheri, ou bèl, ou vrèman bèl. Tande sa m pral di nou an la, e misyon kòmanse apati de jodi a wi, e bòs la pran kòb lan, e nou pral mete kò nou nan lari, nenpòt jan li jan li, e fòk nou transfòme avèk dyaman. Men m ap rele pou mwen si m konnen ki ta pral di cheri, e ou pral pran lari ansanm avèk ti chinwa wi. Men m gon kout fil la pou m fè, pou m konnen kiyès ki ansanm avèk ti lanmò ki ka fè kou sa, jiskaske ti lanmò mouri, epi moun nan sot ansanm avèk. Ebyen, pa gen cho non cheri, men kisa m ap fè? Ban m tou deplase m pase m ap kondwi, e m panse ti chinwa li menm l ap dèyè a. E m te tou di m sa. Nenpòt sa m jwenn sou wout mwen, fòk yo ban m dyaman. E gade ale nou. Ou fin pale wi cheri, ou fin pale. Ou non mèt deplase wi. E kòm bòs la te di, kòb la kòt, m ap di la m ap pran pou wè, e kòman sa ye. Epi m ap rele nou tout pou m di nou sa k tonbe, nou mèt deplase. Misye pale konsa. Hey, wè w renmen, paske ou menm sa w fi, gen ki renmen nèg avèk bab, depi nèg la plen bab, mwen renmen, men kisa pou fè? Degaje w, chache dyaman, vin ansanm avèk dyaman, mwen menm m ap touye bòs la. Sa w di m la cheri, sa vle di ou renmen nèg ansanm avèk bab, aprè w di m konsa si m jwenn dyaman w ap touye bòs lan, sa vle di pou n al viv ansanm? Talè m pa fin tèlman konprann. Sa vle di la ou te gentan renmen m la cheri? M ap touye bòs la. Epi mwen menm, m ap pati ansanm avè w pou n al viv ansanm. Ou wè sa m di w la? Paske depi lè w t ap pale ap se pi w ap kriye sa e tout san m mache pou w. Men sa pou fè, ou mèt deplase, degaje w, chache dyaman. Sa w di m la cheri, sa vle di la si m ta jwenn dyaman ou pral viv ansanm avè m, ou te gentan renmen m? Enben men kisa m ap fè, apati de jodi a m pa pral vann bagay glase, m pral chache dyaman. E si m ta jwenn dyaman, m ap fè w yon fason pou w konnen w ap touye bòs lan pou n kapab al viv ansanm. Kite m ale. Ti chinwa, ban m di w, gen yon machann bwè k ap vini la. Tande byen sa m pral di w la. Kite misye fin pase. E lè l fin pase, desann, desann machin nan, epi mete zam nan tèt misye, di misye ba nou dyaman. Ale wè dyaman e nan misye. Mande bagay bwè, towo, fiesta, ragaman, rèd, bwè, bwè, bwè. Kyèt, ou kwè ti manzè ta renmen m vre? M pa kwè. Pou bòs la ta kite bèl ti fanm sa al renmen ansanm avè m, al wè madan bòs lan wi. Nan kou l ka pran m. Yo, atis, vin al ban m dyaman nan mòn nan. Nou gen.